cheri. Kòman w ye la, bebe? Ah, mon amour, m ap vin nan maryaj la, wi, bebe. M ap vin nan maryaj la. Ah, ou konnen, bèl grenn vès m gen lakay la, e li m pral mete la. Mwen menm k ap pi fre nan maryaj la, cheri. W ap sezi wè sa, mon amour. Ah, tan m djòlè. M pa djòlè non, cheri. Se bagay serye m ap pale. Ah, ou konn sa k fè m ap vin nan maryaj la tou, bebe? Pa bliye, apre maryaj la, ti otèl la. M p ap bliye sa non, mon amour. Ah chérie, ou mèt ale, mon amour, ou mèt ale, m ap vini. Ou mèt ale. Pita la m pral ba w tout enèji m. Dakò, mon amour, ou mèt ale. Pita m pral ba w tout enèji m. M ap ba w tout mwen menm nèt, chérie. Ah. Pita la, pral. Ay! M pral ba fanm nan tout enèji m. Chèt mesye! Kounye a voye m al kraze ti fanm nan nan otèl menn. Bon se manzè k pral di otèl wi mesye. Yo, men finalman patnè, sa w fè nan ka sa granmoun? Ah, m oblije bay vag menn. M gentan rive nan otèl la monchè, m panse manzè k pral peye otèl menn, manzè pase kaka sou mwen menn. Men bon m di w menn, imajine w patnè, li pase bè sou ou, men finalman patizan, kòman w jere bagay otèl la menn ak mèt otèl la menn? Ah, m oblije soti monchè, nou potko antre nan chanm monchè. Ah, ok. Kèt mesye, lè ap mache la menn. E ou konte kòb chak jou. Sa m pran tout rad misye nèt. Misye m ap ba l yon leson. Ay shit menn, ou fòkè menn. Epi ou te kite manzè menn. Ah, m pase kaka sou manzè deja wi blan, m bliye manzè se manzè isi wi menn. Non, limena kounye a konsa yo ye menn. Se pase pase sou blòdè yo ye wi menn. Konn sa m di w la? Men mesye nou mechan tou wi menn. Kòman n pral nan otèl a fanm nou pa gon goud nan pòch non mesye. Bon men sa fè m pa ka zanmi w non, ou toujou ap pale shit menn. Kòman m ap pale shit la menn? Nèg la bezwen al nan otèl a fanm li pa gon goud epi l di nèg ap pale shit menn. Aprann met kòb nan pòch ou menn. E kòm minis ou ye frè m. Gen, ann kite pale mòt yo a menn. Apa de sa ou pa janm wè Bendjè nan zòn nan pou mwen menn. Monchè, se pou pase m wè Bendjè menn. Yo, lè nèg sa pa a vès menn, lè nèg sa pa an tisi menn, nèg sa se pil tenis sa met nan pye l blòdè. M pa konn si se kèk fanm k ap jere misye blòdè. Lè m di w blòdè a fre a patnè, waw, m p ap ba w manti zanmi, se byen kanpe. Stil bòs misye ye menn. Stil le bòs granmoun. Sa w di m la, sa w di m la menn. Byen kanpe frè m. M ta renmen wè misye wi papa. Monchè m panse nan jou yo la w ka wè misye, pase pandan n chita nan baz la la, talè konsa w ka wè misye pèse sou nou la patnè nan baz. Kilè m pa janm wè misye a di misye an fresh. Lè w pa wè l ak kostim, tout bagay nèt. Yo! Oh! Gad nèg yo! Hey! Kyèt menn, lè a kòmanse ap mache la menn e m bay fanm nan randevou menn, fò m ale menn. Kyèt. Se, gad kijan rad mwen yo chifonnen menn. Bendji pran vès la. Shit menn, pou randevou m bay fanm sa la menn, pou jan m pral mache sou moun fanm nan menn. Bendji pran vès mwen li pati avèl menn, m pral pran misye menn, konn kote m ap jwenn misye menn. Yow, men Bendji! Mesye, sa fè lontan mesye. Ooh mesye, tèt chaje. Piti, sa k pase menm? Gen lontan m pa wè w, pou chita menm blòdè. Mesye, tèt chaje menn. Fò m klè avè nou mesye, nou konnen nan zòn nan la, e prèske mwen k kòmande zòn nan. Ou konprann sa m vle di w? Epi ou konnen tou depi ou kòmanse ap fè ti kòb, gen ti bagay nan men w, prèske tout moun nan zòn nan la yo k ap parenn pitit yo. Aktyèlman la se nan yon batèm m pral la, men avan m al nan batèm nan, m pral pase kay yon fanm ki di m pa rann tchak anpil. Men pandan, poze w, paske e mwen k ap ba nou istwa, ou konprann sa m vle di w? Men sa k pase men. Kounya fanm nan di m pa rann tchak anpil, kounya gon jan m parèt, m gentan konn depi m a vès, konn paran ayisyen gon jan yo ye, e pa tout non, ou konprann sa m vle di w, depi w a vès yo gentan wè gen bagay. Manzè di m li sot poste yon malèt rad la, monchè m panse bagay prèske rive la menm. Ou konprann sa m vle di w, atò nèg pral fre nan zòn nan, ou konprann sa m vle di w menm. Epi poutan paran yo pa konnen nèg k ap mache a vès la se pi gwo gengstè non frè. Yo, yo pa konn sa non papa. Yo pa konprann. Se youn nan rezon tou, ou konprann sa m vle di w, se youn nan rezon tou ki fè pitit yo dèfwa fè move chwa tou, ou konprann sa m vle di w. Paske dèfwa fòk ou pa imajine sa k nan gou w ou menm ki paran, m pa konn si w konprann. Eseye, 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 eseye konprann, eseye adapte avèk chwa timoun nan. Ou ka toujou konseye l, men ou pa ka fè chwa pou li. Ou konprann sa m vle di w? Paske si se ou k ap fè chwa, m ba w garanti w avèk 90 pousan chans pou yon move chwa. Ou konprann sa m vle di w? Paske ou menm sa k enterese w anpil paran, se byen materyèl, se fason moun nan ye. Ou konprann sa m vle di w? Depi w gentan pa t gen dread, pa t gentan bagay, but ou gentan bon pou yo. Ou konprann sa m vle di w? Epi dèfwa brother, anfen men, ou konprann? Ebyen frè m, kòm ou gentan wè sa, Bondye fè ou genyen pou papa tou. Sa tou pral tire leson pou ou. Bon, e bon, monchè, ou konn bagay yo, men. Eksperyans véki, men, m konn tout bagay, tout bagay relax. Ou konn sa m vle di w, pa byen pè de sa. Ou konn sa m vle di w, men. Monchè, se yon bagay konsa l ye. Nou poze nan zòn nan la, mesye, lè m di nou sa, e mwen pi fre. Mwen a misye ap 2 zòn pèdi, men. M bezwen rad mwen, m met rad mwen la pou m soti menn, misye gentan pran rad yo menn. Oh! Zanmi, se pa misye t la? Eskize mesye. Yo, sa gen la menn, retire, retire mwen menn. Pou m fin met rad mwen menn pou m pati menn. Sa k fè la? Yo, retire mwen, retire mwen papa. Retire mwen menn. Sa k rive w la? Sa k fè la? Sa k rive w la, Bendjee? Jan w ap mache di m se nèg ki pi fre nan zòn nan. Retire mwen menn. Retire. Gad pwoblèm misye menn. Retire mwen, retire mwen papa. Yo rad yo e pou yo ye menn. Pou mwen yo ye baz, retire yo. Kòman pou wa menn? Ou menm, pil lajan menm, sa plis ke vòlè. Jan w ap mache fè djòlè avèk lajan, epi se nan sa w tonbe. Yo, chemiz an menn, retire chemiz an sou ou menn, retire chemiz an menn. Retire chemiz an menn. M pral pati menn, ou vin chita nan baz ap fè djòlè menn. Oh, jan misye ap mache di l se bòs la, e sa k ap rive l la jounen jodi a? Tout moun bay fiyèl nan zòn nan tèlman gen lajan. Yo, men ale non menn, ou pa ka ale menn. E pa se menm soulye m, e pa soulye m non pran ankò. Sa son bwòs dan. Jan l ap mache di l se bòs la. Pil lajan, sa fè wont. Sa fè wont. Konsa, malè a lòm ki se konfi an lòm. Depi m la, depi m rat m resi pran nan pèlen. Retire nan pye w papa. Yo!